Ou menm ki se Bondye ki pap janm. Arete ou menm. Se ou menm ki di l nan pawòl ou, Senyè, kote sèvant ou, sèvitè l mete pye l, ou ba li l kòm eritaj. Wi, wi. Senyè, ou di nan pawòl ou ankò, kote sèvant ou, sèvitè w ap priye, dyab pa ka kanpe. E kèlkeswa fòm li ta vle pran, ke kounye a ke l afiche, ke tout moun wè ak kiyès yo annafè, Senyè, se ou menm ki di l. O non de Jezi, pa lespri e pa lafwa, m monte nan syèl la, m sezi yon epe, amèn, m tranpe l dan le san de Jezi kounye a, ke m tire le san de Jezi kounye a, ke dyab la pran fòm li vle a, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, du feu, du feu! Quand mes ennemis mais elles sont puissantes par le forteresse. Tout dyab, amèn. Ki ta pran fòm demon, ki ta pran fòm koulèv, o non de Jezi, ke w disparèt. Amèn. Amèn. Alelouya. Yonn ka fou nèt mezanmi, yonn ka pran lari. Ou wè kòman Santiana te fè Bianca fin anraje lè l pran kay, lè l pran Madoche li antre anndan avèk Madoche epi l di Madoche, Kòm al fin ba w sa w te mande m nan, n ap soti. Ebyen devan Bianca, Bianca pa t ka sipòte bagay sa, l wè kòman li t ap fè gwo kòlè, li t ap di Madoche ou antre vre, kòman l t ap rele Santiana ba l Madoche, ba l Madoche. Mezanmi Bianca fòl, Bianca fòl anpil, nou wè kòman e dyab la fè kò fè Bianca fin fou nèt. E Santiana avèk Madoche se pa anyen ki serye yo t al fè anndan, se jis yo te vle pou Bianca ale tèlman Bianca t ap pale, tèlman l t ap sal kò l, tèlman l t ap pale anpil koze ebyen yo pa t ka sipòte yo te oblije itilize taktik sa pou Bianca te ka ale. E aprè nou wè kòman direktè a pran Bianca, l al fè Bianca retire timoun nan, kòman Bianca gen yon gwo doulè kòman l ap di l konsa li pa t sipoze fè l sa, men nou konnen Bianca anba dominasyon direktè a ki se yon gwo dyab, li pa ka, Bianca pa janm wè klè vre, Bianca tout sa direktè a di li oblije aksepte paske se pa bon sans li k ap gide l. Bianca ap plenyen, Bianca ap di konsa ou fè m yon gwo bagay ke mwen pa t janm espere fè. Pandansetan manman Milou vin wè Milou avèk tout sè Milou kòman y ap repwoche Milou, y ap di Milou kal malad pa rele nou, ki se ou se nou menm ou genyen, fòk ou te rele nou. E Milou ap di konsa kounye a kal refè, kal pa twò pi mal, ebyen manman Milou ap di Milou konsa ke fòk ou te rele m, èske se yon lòt moun ou genyen aprè mwen menm, kiyès ou genyen, paske pou m t al pran ti chèz, pou m t al kay ti chèz ba m pou m t al fè wout mwen. Ebyen Milou li menm li di l pa nan bagay sa yo, se moun legliz li ye, se priye l ap priye, men manman Milou e kwè ke Milou te sipoze rele l pou l t al fè wout li, e sè Milou a tou nou wè kòman l ap joure Milou, l ap di Milou, èske se yon lòt nèg ou gen ki fè w pa t rele nou? Pandansetan Bianca li menm li kontinye ap soufri, l ap di direktè a konsa, ou fè, ou vyole konfyans mwen, ou pa t sipoze fè m sa, paske depi m piti mwen pa t janm gen bagay sa nan tèt mwen, e moun ki fè bagay sa tou, se lougawou yo ye. Pandan l ap soufri avèk doulè a, ebyen li wè Santiana k ap pase, ebyen li gentan di direktè a konsa tifi sa fòk li mouri paske li kidnape kouzen l lan ki se Madoche, e nou wè direktè a k ap di sa ki kouzen sa, kòman l fè kidnape l la, ebyen ka di konsa l ap soti la se zen l pral fè avè l, li pral joure l, li pral bat li, Bianca sa se yon fenomèn, ebyen li soti nou wè kòman l ouvè pòt machin nan l soti, l al kwaze avèk Santiana ki t ap pase, li al fè gwo zen ak Santiana, l al di Santiana kote kouzen l lan, li pran kouzen l li kidnape l, ok Santiana se yon manman penpèch, l ap mache kidnape mennaj moun, nèg moun, kouzen moun, mezanmi tèt chaje. Epi Santiana byen kalm, nou wè Santiana se pou moun ki konn nan fè zen, ki konn nan pale anpil, ki konn nan wololo, malgre Bianca ap sal kò l, epi nou wè li menm li vag, epi l ap pale avèk Bianca, l ap di Bianca, lotrejou se te mari w, men koulye a se te kouzen w. Ebyen nou wè kòman direktè a li menm li fè yon figi, fason l tande lè Santiana di konsa, lotrejou t ap di konsa se mari w, e jodi a se kouzen w. Pandansetan, Milou ap pale avèk manman l, nou wè Kal vin parèt, kò Kal fè yon gwo bri, moun yo sezi, moun yo etone, epi l te pote yon ti flè pou Milou, li bay Milou ti flè a, manman Bianca kontan, epi l ap salye, e Kal ap salye manman Bianca, l ap pale ansanm avèk li, l ap di, m konnen w te di m Kal te fin mouri, apa Kal byen anfòm, epi Kal ap di, mwen kòmanse fè mye, mwen pa mal, tout bagay kòmanse mache byen. Direktè a ap di konsa, kòman sa Bianca, kòman e men mari sa, kòman kiyès ki mari w la, m konnen se mwen ki mari w, ebyen Bianca li menm l ap di devan Santiana, w ap di bagay sa la, se pou mennaj mari m ka kite men moun ki mari m nan, ebyen Santiana ap di sa, konbyen moun ou gen, kote ou t ap di. se te mari w, epi koulye a w ap defann kouzen w. Menm kote a, nou wè Madoche vin parèt, li wè moun yo k ap pale, k ap fè gwo diskisyon avèk Santiana nan lari a. Ebyen Madoche vin parèt, l ap pale ansanm avèk Bianca, l ap di Bianca, kisa w genyen? Sa k pase w? Nou wè direktè a li apèn wè Madoche parèt, l ap lonje lamen ba li, l ap di kouzen sa k ap. Bienvenue sur Rose Officiel. Madoche pa okipe direktè a lè l di kouzen sa k ap fèt, li lonje lamen ba li, epi devan direktè a, Madoche ap mande Bianca, èske kisa m ye pou ou? Epi Bianca ap di konsa, se kouzen m ou ye. Madoche di Bianca, kilè m te kouzen w? Kilè m te kouzen w? Mwen pa t janm kouzen w. Epi Bianca ap kòmanse ap fè gwo diskisyon, l ap di Charly ap di se djab ou ye. Ebyen jodi a mwen ta renmen wè sa. Ebyen Santiana di, èske w gen kran pou wè èske avèk kiyès ou annafè? Bianca di, wi, se sa m ta renmen konnen. Epi nou wè Santiana li menm, li kòmanse priye devan dyab la, Bianca anfas dyab la, epi lè Bianca gade li wè direktè a tounen Ana, Ana k ap ri byen, ap ri byen fò, Bianca li menm li endispoze tèlman l sezi paske yo te toujou konn pale l, yo te di l konsa ke direktè a pa yon bon moun, direktè a se menm Ana, ebyen Bianca endispoze, nou wè Ana li menm l al leve yon lòt kote nan anndan yon chanm kay, epi l di Bianca mwen fini avè w, koulye a mwen annafè avèk Kay. Epi Izabèl parèt devan l, kòman l ap di, Izabèl ap di konsa, ou p ap ka fè Kay anyen, ou p ap ka fè Kay anyen, e Ana li menm l ap di Izabèl konsa, èske w pa wè ak kiyès w ap pale a? W ap vin fè frekan devan m nan la, w ap vin defye m, èske w pa wè ak kiyès w ap pale? Ana, pandansetan, nou wè Ana te disparèt, Bianca li menm li tonbe atè a, li pa bat men l, epi Santiana avèk Madoche, yo leve l, y al mete l arebò lari a, epi Santiana fè l leve, nou wè Ana vin revini, l ap di Madoche, ou te gen rezon Madoche, ou te gen rezon, nan met ajenou nan pye Madoche, epi Madoche chak jou te konn ap pale l, l ap di Santiana padone l, mèsi pou priyè a, paske ou fè m wè ak kiyès mwen te annafè, malgre tout moun te konn ap pale m, mwen pa t janm tande. Epi Bianca ap di Madoche konsa, padon, èske w p ap tounen avè l? Men Madoche di, mwen padone w, tout bagay fini, men relasyon mari e fanm antre mwen menm avè w p ap gen sa ankò. Mwen padone w, men paske w pa t konn sa w t ap fè, se pa lespri w ki t ap gide w, men mwen p ap ka tounen avè w ankò. E nou wè Bianca k ap mande Santiana pou l fè Madoche tounen ansanm avèk li. Santiana di l konsa li desizyon sa se Madoche, se avèk Madoche li revyen, li pa ka fè anyen pou li. Epi Bianca mande Santiana pou l padone l osi paske li te konn fè anpil dyèl ansanm avè l. Nou konnen se dènye jou kòman Bianca te konpòte l avèk Santiana, li te konn ap joure l nan tout lari e l pa t janm kwè nan sa l te konn ap di l non. Moun yo ale, yo kite Bianca pou kò l e Bianca santi l vrèman dezole, l vrèman dezole paske l te bezwen Madoche retounen ansanm avèk li, men Madoche li oblije pran Santiana pito. Ana li menm l ap envoke vye espri dèyè Kal, pandansetan nou wè Kal li menm ki chita la k ap pale ansanm avèk Milou, avèk manman Milou epi sè Milou, epi nou wè kòman dife ap leve. Epi Kal, pandan l chita avèk moun yo, men Kal vin cho, Milou ap di konsa, Kal pase konsa, sa w genyen? Ebyen, Kal li menm li pa konn sa k pase l, nou konnen Kal te bay direktè a yon lajan lotrejou l te vin parèt devan l antanke yon gason ki gen pwoblèm, ke madanm li gen pwoblèm, li lopital li pa gen anyen pou l ba li, ebyen l te parèt a devan l tankou yon moun ki te nan nesesite e Kal te fè l kado 800 dola. Ebyen, nou pa konn èske se avèk menm lajan sa Ana pral sèvi pou l kapab fèmen Kal cho nou wè pandan l ap envoke vye espri a, ebyen men Kal kòmanse ap limen dife ap cho e Milou santi sa l ap mande Kal kisa k ap pase. Ok guys, m ap di mèsi a tout moun k ap gade videyo a la, pa bliye si w poko abòne ak chanèl la, ebyen mwen envite w abòne ak chanèl la pou w pa rate okenn nan videyo m yo lè m poste. W kapab toujou chwazi nan videyo m yo k ap pase sou ekran si w potko gade pou w kapab gade. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Bon, ok, m poko gen lajan. M pa t gen lajan, m pa t gen lajan depi pa vre? Ou konn sa. Men tanpri antre nan abitye m non. Ou wè kay mwen, ou wè mizè m. Oparavan, j'avais un sentiment quelque chose.